pa lwen pou vini. Frè ak sè m yo, pa gen jou ankò, pa gen jou ki rete. Frè ak sè m yo, Jezi pa lwen pou vini, tande. Pral gen kriye, pral gen rele. Adje. Bay, non, move san, wi. Bondye, Bondye konnen, Bondye ke kap ede m kanmenm, konnen yon jou kanmenm. Bondye ap delivre m. Pa dwe pale a frè a mal konsa non. Non. Yon moun sipoze respekte Bondye. Sipoze respekte Bondye. Bon, m al gade kote m ka wè de meza. Se, fè m al gade kote m ka wè de meza. Ayisyen Ayiti peyi m ap soufri m pa konn sa pou m di chak jou m ap redi pou m wè. Sa fini deja. Mwen manke sèlman m revize yo. Epi dja yo tape deja. Ban mwen. Ok. Fò m wè si m ap fini bagay sa yo pou m al wè si m ap pote yo nan chanm lan m wè nan chanm lan m wè si ya revize yo. Pou m wè si m a kòmanse avèk bagay sa yo. Sa te menm. Ah ok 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 ok. Bon. Sèlman kèk ti rektifikasyon m te manke fè. Tout bagay ok, tout bagay anfòm. Ok. Trè byen. Se sa. Ok. Kiyès sa k ap frape pòt la? Li gen peryòd mwen nan travay mwen la. Kèk bagay sa m bezwen remèt yo rapid la wi. Oh cheri, antre non. Oh Madanm. Ou sezi, m pa t konn si m t ap vin wè w. Oh sa gen menm madanm. M pa wè w menm. E sa m wè la wi cheri. M anvi wè w. Oh bon sa ka pa gade pitit prepare m ap prepare dokiman pou m al pote nan chanm nan epi pou m wè si chanm nan apwouve yo. Epi apre sa pou m tire Ou konnen fò travay sista, kòman w ye? Byen chouchou yo menm. Ou pa wè menm rele m pa rele w paske m ap fè. An palan de sa, m t ap rele nyès mwen m pa jwenn li non. Ti pitit sa tèlman gen tèt li fè chalè, m konnen m te nan lari. Ti pitit sa tèlman gen tèt di, maten m leve m fè yon ti m pa pran lari, lè m al gade nan chanm li m pa wè l. Se pa vre. M pa wè l, m pa konn si l te sòti ti ansanm avèk zanmi l, men m pa wè l. Men l pa di w kote l ale? Non, li pa di m kote l ale. Se sa m pa renmen avè yo. Move rèv, m fè move rèv, ou konnen. Se pa pran lari a, li sòti. Bon. Kòman timoun yo, kòman yo ye? Enben timoun yo byen wi, yo sòti, y al flannen, yo pati, yo kite m nan kay la wi. Wi, w ap E granmoun mwen, yo kite m la m ap okipe afè m. Granmoun, jèn fanm wi, yo ap di granmoun. Enben konsa m wè Gaël konsa l rele m granmoun, granmoun li pa ka fini. M fè retire non granmoun. Talè w pral grann wi. Ah! Mwen m pa dakò konnya, ou konn Gaël, li sipoze fini etid li anvan. Enben fò nou bay timoun yo, fò nou kenbe men di a timoun yo, paske timoun yo kounya yo pa vle aprann anyen non. Yo pa tande. Yo pa tande anyen, yo pa tande. Ayisyen Ayiti soufri, m pa konn sa pou m di. Chak jou m ap redi pou m wè si m ta pati. M ap mande Jezi pou l pa kite m soufri. Bagay sa ban m anpil pwoblèm wi. Apèn m rantre Pòtoprens la mesye, tout bagay sa gentan pase mwen. Bagay sa, lè m nan lari a m pa ka mache menm. Fòk m jere bagay yo yon jan, fò m jere bagay yo yon jan paske m pa ka mal pase konsa menm, m pa ka andan Pòtoprens m ap mal pase. Kòman m fè sa menm? M pa ka andan Pòtoprens la m ap mal pase. Kòman sa m mal pase la menm? Fòk m te gentan deyò a menm. Fòk. matant mwen. Gentan m ta byen pase lakay matant mwen. Bonswa. Se pi mal la. Mesye gras se lari a m nan lari a m ye, ou konprann? Se moun lari a, ou konprann? Tande jan w di moun lari a, se nan lari a m ye. So, m enterese nan ou. Jan w konnen m nan la, se moun lari a m ye toujou. M gentan wè sa, paske depi nan stil ou bagay sa, m gentan wè ou se yon moun lari. Fò ti a ou ka avanse wi. Pa rete pè non. Pa rete pè. Mwen se Sony. Mwen se Jolanda. Oh, bèl non menm. Ki kote ou rete bò isi a pou m kote ou rete menm? Mwen sa deja, mwen te pi la. Mwen se moun lari a m ye, nan lari a m ye. Mwen se yon varye nan lari a. So, se yon moun ki enterese nan ou. Konsa menm ou wè m, jodi a la menm ou wè m. Oh. La menm. Ban m di w yon moun anfòm tankou bagay sa yo. Mwen se yon nèg lari, ou se yon fanm lari bagay sa yo. Pa pèdi tan m ale di w monchè sou ki ta. Se tou fè l yon fwa wi, konprann. Konsa menm. Bon, kòm ou di m se moun lari a, kote ou te trete m? Pa fache non, lè m di w moun lari a, se nou geto menm. Nou geto menm. Mwen se moun geto, moun geto, geto, geto m fè sèlman. Donk ou tande moun nan geto, nou pa renmen moun konsa. Ou pa ka wete. Ebyen nan konsa, e nan konsa, gade, yon seri de, sèlman, atansyon wi avè pitit la nan lari, ou konn afè kidnaping sa. Anfen chak jou m pale l, m pa di w leve granm maten m rele l nan chanm li an, nan chanm mwen an, lè li vin kote m, apre sa m di l pa sòti, lè m al gade l andedan chanm nan m pa wè l. Epi tou, m ta pral sòti m ta pral yon lòt kote, kounye a m di m pa ka pa vin kote w la m tou pase kote w la. Kisa? Mwen menm m panse l rele w. Non li pa rele m, okontrè se mwen ki t ap rele m pa ka jwenn li. Mwen bay gade wi pou m paske m pa anpè menm sista, m pa anpè sista, mesye m pa anpè. Kounye a m pral gade si m jwenn li la. Eskize m wi ban m yon ti tan. M gade si m jwenn li. Telefòn nan ap sone san repons. San repons. Kè m sote anpil. San repons. Ebyen kisa l ap fè? Sa k pase menm pou San repons. E an palan de sa tou, m wè nan zòn nan la, yon seri de ti visye nan zòn nan, yon seri de ti chat, ti Mwen menm sè m, se bagay kidnapin sa m pè. Se bagay sa m pè. M wè gon seri de ti visye ki nan zòn nan la. Sitou konnen lè yo konnen w gen ti mwayen. Trankil, trankil. Kite m fin pran pouvwa. M ap elimine tout. Wi, wi, bon fò bagay sa sispann nan peyi a, pou m pa ka viv an pè. M ap ba yo travay pou yo fè, san yo pa gen pou yo fè. Epi, epi ce sont des jeunes. Epi, ou konn sa k tiye m nan? Ce sont des timoun. Wi, pou ki travay pou peyi a, yo chwazi detwi peyi a. Ki ap fè bagay sa. Wi. Bon, m pa wè yo gen anpil laj non. Lè w tande yo pran chèf gang yo konsa, timoun wi yo ye. Wi, wi. Se pwoblèm sa k ap tiye m, timoun yo pa vle etidye, yo pa vle fè anyen. Y ap Non, sa k pase sis, sa k pase yo toujou, lòt pi gran yo toujou itilize ti piti yo pou fè de aksyon sa yo. Peyi a gate, gate, gate avèk bagay. Kote y ap pale de bagay pou eleksyon pa fèt nan peyi a. Ou pa tande sa? Pa okipe yo. M tande sa. Manchèt prepare, baton, bagay pou y al fè dezòd pou l pa fèt. Sote ponpe eleksyon ap fèt kanmenm. Wi fò eleksyon fèt. Si pa gen eleksyon nan peyi a. Si pa gen eleksyon nan peyi sa k ap gen? Non, fò gen eleksyon. Sa k ap gen? Nou pa nan kominis ankò la kounye a. Non, fò gen eleksyon. Bon, pa okipe yo. Sote poutèt pou m pa nan eleksyon y ap fè sa, m pral nan eleksyon kanmenm. Bon se mwen k pral ranje peyi a. Ou konnen m pa ka ret dèyè. Oh, ou konnen m pa ka ret dèyè. Bon se mwen k pral ranje peyi a epi m ka ret dèyè. Kite yo, kite yo, kite yo ti bat kò e moun sa yo konnen. Ou konn Ayiti yo menm moun sa yo vire tounen yo toujou ap fè yon seri de bagay. Pa okipe. Bri sa pa poutèt bri sa. Menm lè w tande eleksyon p ap fèt y ap pale anpil ap yon lòt moman. Lè sa cho, lè lanp lan cho nan men yo, nan debòs, kisa yo fè? Yo mande eleksyon, yo voye yon plan. Pa okipe w, m prale kanmenm. Kite yo, kite yo fè sa yo vle, m prale. Epi e lòt Yo konnen bon, yo konnen se la pou yo fè lajan. Lajan sou pèp la, lajan nan lòt peyi. Se la pou yo fè lajan yo, yo konnen sa. Yo konnen se la pou y al fè lajan yo. Yo pa ka pase eleksyon. Kote lajan ap soti? Lòt lajan, ki peyi ki pral bay lajan pou fè eleksyon? Kote lajan ap soti? Yo pa ka pa fè. Pale, pale pou nou. Pale, pale pou nou, se twòp moun ap mouri nan peyi a, bagay sa fè mal. Fè atansyon sè m, paske ou konnen m pa ta renmen moun ap viv tou. Non, trankil, trankil, ou mèt trankil. Bon, nou prale kanmenm, nou prale kanmenm. Bon, si youn nan nou pa reziye nou pou n fè yon egzanp, pou n trase yon egzanp nan peyi a. Nou chak pa gen menm mantalite, chak moun gen yon mantalite diferan. Mwen menm pa gen moun ki pral gate m non mwen menm. Sa m gen nan tèt mwen an, vizyon pa m nan m gen an, se sa menm egzakteman m pral fè. M pa kite moun ap vin gate m non mwen menm. Mwen fò rèv mwen reyalize. Nou vle yon Ayiti nouvo, yon Ayiti nèf, pou Ayiti rele ankò la perle des Antilles. Se sa m vle mwen menm. Pou kouri sa k antre nan peyi a. Oh wi, sa se. M pa gen dòmi nan je. M pa gen dòmi nan je. Mezanmi. Enben w ap ret avè m, w ap fè yon semèn avè m la. Ou konnen m pa kapab e lòt ti piti a. Yon vwazin ki te voye pou mwen. Vin avè l, ou prale w ap vini, vin avè l. Menm avèk rad ou pa, e avèk sa m mache. M konnen, m wè. Vin avè l, vin avè l, w ap vin fè yon semèn avè m. M ap vini, men jodi a m p ap ka rete. Bon, ok. Aprè m fin rezoud afè eleksyon an, m fin gen nan eleksyon an, se avè nou m pral selebre lòt bò a. Avè nou pral selebre, ma chérie. Paske tout jounen mari m ap mande m pou tout jounen, li di genlè bèlsè a pa renmen m. Se pa vre. Li di bon sè m renmen m, si sè m renmen m, sè m renmen w tou. Ti bòfrè m pa fè jalouzi tande, pa vin fè jalouzi sa. Bon m konnen m gen yon la fò m ale. Enben, fò w ta vini wi la, nan jou yo la pral kòmanse pou al fè kanpay la avè m, m al distribiye foto pou tèt, fò foto m gentan deyò pou yo wè a. Fò w vini pou n al fè kanpay la ansanm. M ap vini, ou konnen fò m pale avèk misye. Ou konnen m pa ka redi pwomès la m genyen. Mennen l tou! Fò n al fè, e pa nou menm ki pral apiye l, se nou ki pral fè kanpay la avèk li. Se nou tout ki pral fè kanpay la avè l. Mennen l vini, mennen l pou n al ansanm. M ap fè sa, sè m, m ap fè sa. Anben ok sè m, byen kontan wè w. Pitit, enben gade non, talè. Tou dòmi avè m aswè a non. M ap gade pou kò m paske m konnen m pa t di m k ap dòmi. Rele, rele moun yo epi w a di w ap dòmi. Men m ap fè sa konnen m dòmi. Nou gen twòp bagay pou n pale pitit, tann dat nou pa wè nou. Mwen fè m fè aswè a m pa dòmi. Tann mwen, m kòmanse al prepare chanm ap vini. Ok, ok. Okontrè, manmi di konsa m pa sòti, men, se kòmsa m pa pale anpil. Wi, m pa lakay la non, kay tati m wi, m ap rive la. Sa vle di m pa konnen. M pa okipe Pa di m. Okontrè, tou sot lakay la. Tèt chaje. M ba l si l te vle bèl ti. Bon abitid? On koze. Pa genlè manzè pa wè kiyès m ye se li pa. Konsa, m pa konnen non. M pa konnen Ayisyen ap rele m. Bon m pa konn, m pa pase sou. M pa konnen M pa konnen non. Anmwey, pa fè m ri, pa fè m ri. Mennaj la anfòm wi. M dakò ke ti fi a, so, m t ap viv lakay yon matant mwen. Te vin gen yon aksidan ki fèt epi manzè mouri, so m lage nan lari a, ok. M lage nan lari a, so epi m nan geto a, ou konprann. Epi m jis enjoy mwen, ou konprann. Mwen se yon vwaye nan lari a. Depi lè matant mwen fin mouri a, m lage nan lari a, ou konprann. So, fò deja, ou gentan wè depi nan stil mwen, ou gentan wè moun lari a. Ou gentan wè tou, se fanm lari a. Yeah, fanm lari a. Yo gen bagay nan valiz sa a? Pa gen anyen ladan non. Depi maten m pa pran way non kote m kanpe la. Ou poko pran way. Ou vle pran way? Bon. Valiz la, ou pa ka di, fanm Pòtoprens wi, ou pa ka di valiz la pa gen kòb. Oh, fanm Pòtoprens wi, ou ta fè m konnen se fanm lari a ye. M pa ka di valiz sa, oh. Valiz sa ou pa ka di pa plen kòb menm non. Ou pa konnen piti, ou nan sans mwen. Wi. Men son moun sa m chache, nou ka mache ansanm, ou konprann? Yeah, oh. Men kòm ou di m, se nan geto nou dwe rete. Ok. Ban m nimewo telefòn ou epi nenpòt lè konsa, epi m ka rele w nan telefòn ou, paske m pa gen telefòn sa yo. M pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn? Sa w fè pou mwen? Ban m di w, n ap pran randevou epi m pa konnen si se la w ap vin. Se te la ou ka tcheke m oubyen m pa konnen kote m ka tcheke w paske mwen pa gen telefòn epi yo ka tcheke m. Mwen pa gen pwoblèm. M ap tcheke w la. Kilè? Menm demen si Dye vle oubyen. Se pa pwoblèm non a 5 è m ap tann ou la epi m ap tcheke w. Fanm lari nèg lari. Blage m. Banm ti kousi ale menm yon dola ou pap banm menm. Poko pran anyen depi maten. Mwen gen bras men mwen tou kontan fè bras mwen ti jan. Janm wè w la cheri ou pa gen bras menm. Mwen gen bras. Se pa pwoblèm non. M jete m wi. N ap pale ok. Ok. Fè pridan wi. Aha ou menm tou. Ok. Di sa nan stil mwen wi. Fè lari a bèl. Kite l yon fwa. E pa pwoblèm non chouchou, ou konnen. Pa gen tò. Pa pwoblèm non.